E se 250 dola ameriken yo lwe machin. Se 300 dola ameriken yo lwe. Genyen yon, an 2018, genyen yon rent-a-car, yon firm de, ki abitye, ki lwe machin, ki rele Ami Rent-a-Car. Sa a se youn. Li voye bay dèt 37 891 172 goud ke li di biwo Sena a, ke Sena a dwe l, ke yo pa janm peye l. Tande byen, jen 2018, machin nan men senatè. Jiyè 2018, li nan men l toujou, lwe. Out 2018, li nan men l toujou. Septanm 2018, li nan men l toujou. Oktòb 2018, li nan men l toujou. Novanm 2018, desanm 2018, janvye 2018, fevriye 2018. Fevriye 2019, padon. Dènye a, janvye 2019, fevriye 2019. Men mezanmi, fò nou poze yon kesyon. Èske yo, moun sa, senatè sa, depite sa, mwen di nou wi, mwen gen pa ti mòso nan tout sa senatè yo te fè yo, men m pa gen pa ministè di komès, m pa gen pa ministè travo piblik, m pa gen pa palè nasyonal. Ebyen, nan kesyon sa a, se 2 milya de goud wi, an 2019, ke Leta te dwe sou afè lwe machin. Alò, pa bliye, yo ban mwen, yo bay chak senatè, yo bay chak depite. Leta estime ke moun sa a ki t al nan eleksyon an, si l pa t gen machin pa l ki kraze nan eleksyon, siman li te prete machin, gen zanmi l ki te prete pou l te fè eleksyon. Donk, yo panse ke fò yo bay moun sa a yon machin. Leta bay chak senatè, chak depite, yon kòb pou l achte yon machin. E yo ba yo dwa pou yo achte machin nan an franchiz. Donk machin sa a se pou misye, se pou madanm sa a, se pou li li ye. Li gen dwa vann li lè l vle. Men Leta ba l yon lòt machin. Machin sa li menm se sa yo rele yon voiture de fonction. Genyen machin de sèvis. Se machin pou enstitisyon an. Ou gen dwa wè l make ministère du commerce. Ou kapab wè l make lopital jeneral. Men Leta kapab, Leta bay direktè lopital jeneral la yon voiture de service. L ap sèvi avèk li jou li pa sa ankò a, tankou mwen menm, mwen pa senatè jodi an, machin Leta genyen nan men m nan, mwen remèt, pou m remèt li. Sa k fè jodi a la, nou pa tou remèt li an, se paske aktyèlman, Sena a pa gen kote pou l kenbe machin. Yo ekri, sekretè jeneral adjwen an ekri 17 kote pou yo ba li, ba yo yon kote pou yo ta kapab pake machin yo, e yo poko kapab jwenn, petèt gen yon chans pou Sonapi. Mwen ba nou sa kòm enfòmasyon. Nan travay kontwòl afè machin sa, ke m te denonse dirèkteman, men answit mwen ekri sou li. Mwen di nou konbyen kòb Leta gaspiye. Nou jwenn rezilta. Ankò yon fwa, genyen, lè m ap pale franse, gon bagay mwen konn di, ke genyen yon, gon pawòl ou bay, li senpleman enonsyatif. Ou enonse yon bagay, ou di yon bagay, li ka gen konsekans, li ka pa genyen. Men nan ka sa a, e kòm m anvi di le pli souvan antanke senatè, mwen toujou vle genyen yon pawòl pèfòmativ. Sa vle di ke fòk gon pèfòmans ladan. E mwen te kontan lòske nan Le Moniteur nimewo 37, nan dat ki te mèkredi 28 fevriye 2018 la, gouvènman Jacques Guy Lafontant an pibliye yon arete pou l di yo sispann momantaneman lokasyon machin anndan Leta a, paske gen twòp gaspiyaj, an atandan ke yo pran de nouvèl dispozisyon. Bon. Gras tou a travay, mwen t ap di, m ta pral di, ekip ki travay avèk mwen nan Leta a. Paske ekip sa a te prepare nan biwo m nan, yo te prepare yon dokiman, menm genyen l la a, ki rele Diagnostic du rapport de la Cour supérieure des comptes et du contentieux administratif sou efficacité des dépenses des entreprises autonomes de l'État. Sa vle di ke biwo a, avèk moun ki ladan l yo, mesye Toussaint nou wè ki te vin prezante a la a, et tant d'autres, mesye Lavilette et autres, nou, yo fè yon travay ki te pèmèt nou konprann fenomèn de gaspiyaj lajan nan Leta a, evidaman, à partir d'un autre document, dokiman Cour supérieure des comptes et du contentieux administratif. Sa, donk, nan 2 semèn, n ap prezante sa nou fè avèk yon dokimantè odyovizyèl ki ap ba nou tout karakteristik stad la. Anfen, pwojè stad la. Dezyèm bagay m ap di, konsènan lajan fondasyon an. Fondasyon an, li ouvè an 2018, aprè 1 an de demach. Aprè 1 an de demach. E li ouvè avèk 600 000 goud ke mwen menm, mwen te, kòm mwen te pwomèt sa, mwen te depoze. E tout lòt yo, apa yon apò enpòtan ke Pastoral des jeunes de l'église catholique avèk Pè Petit Homme nan la Fleur du Chêne nan ke nou dwe konnen, ki nou te fè yon journée de la jeunesse internationale ki te rapòte nou kanmenm 500 000 goud tou. E n ap bay tout kontribisyon sa yo, lis kontribisyon yo, pa plis qu'une vingtaine de personnes. Pi fò sa ke nou antre yo e ki pèmèt nou depanse apeprè, anfen presizeman 16 000 dola ameriken, ki se un peu plus que 1 million de goud, se avèk mwayen sa yo ke nou fè. Kounye a, efektivman, nou kwè ke stad la, se le stade du peuple haïtien. Nou lanse lide a. Nou ka oryante l, nou ka pilote l avèk pèp ayisyen an, avèk enstitisyon yo. Men, n ap konprann ke nou pa genyen yon, BP pa ka posede yon stad. Li se yon travay kolektif. Mwen konvye tout Ayisyen e n ap gen tout detay yo avèk pwojeksyon sou an 3D ke, jan m sot di l lan, d'ici la fin du mois de janvier, n ap regle kesyon sa a. Yon kès sigarèt sòti nan izin sigarèt ki genyen an Ayiti. Yo di li koute 500 goud. Li sòti pou 500 goud. Kounye a la, lè Leta ap takse l, isit, nan afè 20 pousan an, li pa plis ke 100 goud. Se 100 goud yo bay. Nan lòt peyi yo, yo oblije bay se 80 pousan, se 60 pousan kòm pi piti. Mwen fè diskisyon sa a nan deba a. Malerezman, yo pa t teni kont de sa. Bon, mwen gen konfrè ki te kapab, kolèg mwen ki te kapab patisipe ladan l nan menm sans ke mwen, men yo te kite seyans lan. Mwen vote pou lwa UCREF la. E sa mwen kwè se si m t ap senatè ankò, si m t ap retwouve m nan menm sitiyasyon an, m pa t ap vote menm jan. M t ap vote kont. Se yon, mwen kwè ke Mezentèpretasyon m nan, l ale nan dènye moun pou ki nome moun ki direktè UCREF la, se toujou prezidan an. Men, mwen te minimize patisipasyon sektè prive a nan pwopozisyon pou bay non yo bay prezidan an. Mwen panse ke se yon erè, petèt menm se yon fot. Mwen regrèt ke m te fè fot sa a. Apre sa, te genyen yon lwa sou ki te pwopoze pou pa gen maryaj masisi, pa gen maryaj madivinèz. Mwen di, men, lwa sa a pa nesesè. Paske lwa nan kòd sivil Ayiti an, li di maryaj se yon gason avèk yon fi. Donk, lè yon moun, paske ou bezwen fè demagoji, ou kwè, paske ou konnen Ayisyen kont afè maryaj gason ak gason, maryaj fi ak fi, epi ou bezwen fè yon bri, epi ou ta envite m mwen menm pou m rantre nan fè bri, fè bri, san ke pa gen okenn kontnans, pa gen nannan vre nan pwopozisyon de lwa a. Donk, se pa yon, mwen te vote kont, paske mwen twouve ke pa genyen pwoblèm sa a nan peyi a. Pa genyen yon lwa ki vin di ke gason kapab marye ak gason, fi kapab marye ak fi. Pa gen lwa sa a, pa gen pwopozisyon de lwa sa a. Epi, yon senatè estime ke fò l fè yon lwa ki te antisipe sou sa. Ok, se eksplikasyon m sou pozisyon m sou pwen sa a. Lòt lwa ke sètènman m t ap vote pou li, se pwopozisyon de lwa ke mwen menm mwen prepare sou devlopman spò. Men nou konnen, apre 2006, 7 jiyè 2018, nou vin gen yon lòt peyi nèt. Vin pa genyen kowòm, prèske pa janm gen kowòm. Sa vle di ke lè nou sòti nan ane 2018 lan, nou pran 2019, bon, apati de 2020, toutan 10 senatè vini, 8 senatè vini, pa gen kowòm. Donk sa te anpeche ke pwojè, pwopozisyon de lwa sa a, ke mwen te prepare sou òganizasyon ak devlopman e pwomosyon aktivite fizik e espòtiv ke m prezante, mwen fè ekspoze dè motif la. Ekspoze dè motif la, fò m di poukisa lwa sa a li enpòtan. Men, aprè lè pou te gen vòt sou li a, diskisyon an, kòm te genyen de twa lwa ki te anvan li, ki te la avan, e answit vin pa kapab genyen kowòm nan, podyab, lwa pa m nan, li pa gen tan diskite pandan manda a. Mwen fè li an de vèsyon ofisyèl, yon vèsyon ayisyen e yon vèsyon fransè. Paske mwen kwè nan nesesite pou Ayisyen travay pou pwomosyon lang nou an, lang ayisyen an. Eskize mwen si m di lang ayisyen an. Lè sa fè m di eskize m, se paske m konnen ke n ap, se kreyòl nou di. Men mwen menm, mwen estime ke menm jan ongwa a, lang li se ongwa, menm jan fransè a, lang li se fransè, mwen kwè mwen menm ke lang ayisyen an se ayisyen li ye. Ok. Apre sa, lè yon moun ou fin pale de kisa ou fè nan afè lwa kòm parlemantè, fòk ou pale de afè kontwòl, kontwòl gouvènman. Kisa kontwòl gouvènman an ye? Kontwòl gouvènman an, se kontwole sa gouvènman an di, kòb li genyen an, kisa li di l ap fè avèk li, èske li fè l vrèman? Answit, kòb li ka fè a, èske li fè l vrèman? Te m di nou, Leta genyen twa kote envaryableman li gen kòb, li fè kòb. Li fè kòb nan ladwàn, lè yon machin ladwàn vini, fòk li takse li, yo fè kòb ladan l. Li fè kòb nan DGI, nou tout, nou peye yon kòb ki rele CSG DCT, yon taks, se sou salè nou yo pran li. Yo pran l sou sigarèt tou, m te di nou sa talè a la, nan dwa daksiz yo. Yo pran li sou biyè davyon. E twazyèm kote Leta pran kòb, yo rele li nan bidjè a, autre source de revenu. Autre source de revenu. Yo pa janm di si se antrepriz otonòm yo. Men, yo gen pran kòb tou nan prè, lajan yo prete, yo genyen kòb tou ke nan don ke lòt peyi bay. Pa egzanp, lè nou tande BMPAD ap monetize diri Japon bay, se kote sa yo kòb rantre tou. E se vre ke mwen te fè yon antisipasyon nan kontwòl aksyon gouvènmantal la. Mwen te di nou deja, jan mwen kwè mwen te fin awoyo nan kesyon antrepriz otonòm yo, ki pase nan kontribisyon yo de 548 205 000 goud nan yon ane. E mwen regrèt wi, m pral di l jan m ap di l la. Paske, men, gon afè kominikasyon politik. Gon seri de bagay mwen fè pandan 6 an sa a, m pa t wè poukisa fò m te di yo. Men apre sa, m wè ke fò tout moun konnen, ebyen, gras a travay parlemantè mwen, yo oblije mete 3 milya de goud sou 548 milyon yo te abitye mete a. Alò, nan sa, gon ti demach mwen panse ki enpòtan pou mwen enimere yo. Kesyon sa a, kiyès ki responsab li? Moun ki responsab li, se sitou ministè dè finans. Ministè dè finans, se li menm ki ministè de tutèl direksyon DGI. Se li menm ki kontwole ladwann. Se li menm ki chèf bank santral. Mwen ekri minis Patrick Salomon yon premye lèt, 7 septanm 2017. Objè lèt lan se enfòmasyon apwopo dè enstitisyon otonòm de Leta. Menm Patrick Salomon an, mwen ekri l yon dezyèm lèt pou m di li ke se inakseptab ke se ti kal kòb sa a ke antrepriz otonòm yo bay Leta peyi nou an pou ki fè travay sosyal yo, lekòl, wout, lopital, etsetera. Mwen ekri yon dezyèm lèt bay mesye Patrick Salomon le 17 novanm. Premye a se te 7 septanm. Le 17 novanm, m ekri l yon dezyèm. E toujou sou menm sijè a. M ta ka di nou, j'observe sans émotion que ma lettre relative au bilan, état financier et budget des exercices fiscaux de 2012-2013 à 2016-2017 des institutions autonomes de l'État que je vous ai adressée le 7 septembre dernier est restée sans réponse. Kòm mwen wè l pa t bay repons, m ekri l yon dezyèm, donk m te ekri l yon premye, m ekri l yon dezyèm, m pral ekri l yon twazyèm. E se menm lèt nan menm espri sa a, mwen ekri le 10 desanm 2018, m kite 2017, m ekri senatè Lambert ki te prezidan Sena a, mwen di li, je réitère, mwen remande w ankò pou konsidere enpòtans kontwòl efektif antrepriz otonòm Leta yo ki a karaktè ekonomik e finansye. Se poutèt sa, m ap kontan anpil, m ap prèske gen yon rekonesans pou transmèt lèt sa a bay prezidan komisyon finans lan pou yo envite minis dè finans lan avèk gouvènè bank santral la nan yon seyans de kontwòl pou nou diskite sou lajan antrepriz sa yo, antrepriz leta yo ap fè e yo fè deja de 2008 a 2018. E m presize ki jou, mèkredi 19 an kou an seyans plenyè. Sa a se te pou, e answit mwen ekri prezidan Kou siperyè dè kont e di kontansye administratif la, mesye Volmar Demezieu, sou menm sijè a. Mwen di li, pour les besoins de mon contrôle de l'action gouvernementale, je vous saurais gré de me faire parvenir en mes bureaux, au Sénat ou au 17 Pacot, deuxième rue Wilson, yon egzanplè des rapports trimestriels des années 2017, 2018, 2019 des différentes entreprises publiques à caractère industriel et commercial. Genyen k reponn, genyen k pa reponn. Minis Boisvert ki minis jodi a, le 23 juin 2020, mwen kite 2018, 2019, mwen rantre an 2020. Se menm nan, se menm sijè sa a. Answit, donk, se yon sijè, si se vre mwen jwenn yon rezilta, peyi a jwenn yon rezilta ladan l, men mwen panse l te ka plis toujou. Paske fò Ayisyen konnen, yo gon w byen, yo gon w pakèt byen, yo, byen, sa vle di kay, enstitisyon, biznis, ki kapab rapòte yo 20 milya de goud, ki kapab rapòte yo 29 milya de goud, se 548 milyon sèlman yo ba yo. C'est de cela qu'il s'agit. Donk, nou goumen avèk yo sou sa.